ap bouje ak medam yo deyò a menm? Nan moman la m pa sou anyen menm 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 non frè. Kòman? Chak fwa m rele frè yo toujou ap fè m wont yo pa vle kanpe. Pou valè bèl medam ki deyò a menm? Ah genlè jou devèn mwen an k rive menn m pa konn sa k pase. E poutan gwo kote de mennen w se kraze w pral kraze moun wi. Ah monchè ou pa patnè m vre dat dat tan sa epi w pa janm mennen m. Ou gen kòb? Bon ou konnen si te pou fanm m pa raz. Enben banm mennen w al kraze. Enben ann al avè m. Oh, kòman nou ye pitan mwen yo? Chita non, chita. Ay, sa fè lontan wi. Ah wi papa, sa fè lontan. Ah, kòman ou vin di m kòman bagay ap pase la, m konnen w ap mange moun wi granmoun. Ah, tout bagay byen fèt. Bon, ou konnen papa, se yon jèn gason m mennen la ki gon ti pwoblèm. Ah, ok, ok, misye vin pran menm ti bagay ou a. Wi. Ah, bon, ah, monchè, ou konnen m bay sa sou de pla, de, rapid, rapid, zanmi. Wè, wè. Ranje kò w, manche senti w granmoun pou moute moun. Wi, m konnen sa. Konsa nou bay yo. Dakò granmoun? Wi papa. Enben pa gen pwoblèm. Bon, m pral kòmanse travay pou ou granmoun. Ayy, mèt Briz, mèt Briz, mèt Briz, nou gon jenn gason ki vin chèche yon ti bagay la wi mèt Briz. Degaje w pou vin ba l yon ti bagay, paske nou konnen. Ay, nou konnen. Ay, sa w pote an mete l atè non, ou konnen. Ay, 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 mete sa w pote atè. Ok, pitan mwen. M pral fè, m pral travay pou ou. Bon jenn gason. Oh non, tann mwen pitan mwen. Gen apèl. Alo? Ah, bon, pa enkyete w, m pral fè espedisyon an pou ou. Pa enkyete w, m pral voye l ale pou ou. Kounye a, w pa enkyete w, w ap jwenn repons talè. Ok, m pral travay pou ou, monchè, m pral travay pou ou. Ayayay, ayayay, gason. Men gason m, manche senti w. Manje byen, sinon anemi a touye w granmoun. Wi papa. Wè, m gen pou m pral ba w mouchwa. Wè mouchwa sa m pral ba ou a? Ou pap gen pou pèdi tan, ou pap gen pou pale anpil, se sèlman depi ou wè moun nan rele l sèlman granmoun. Wè depi l vin sou ou sèlman granmoun, ou tou bon. Ou tou bon, wè si w vle, tou al fè sa w konnen m konnen, yon fwa granmoun. Wi papa, se pou sa m vin la. Pa gen pwoblèm, m pral rele. Ooy oh kriminèl ou djab ou kriminèl ou djab ou kriminèl ooy ou pa wè nou angaje djab ou kriminèl ou djab ou kriminèl ou. Ou pa wè nou angaje. Kriminèl oh, ou pa wè nou angaje. Kriminèl oh, kriminèl oh. Ah, monchè, ou pa wè sa. Oh, kriminèl oh, kriminèl oh, kriminèl. Ou pa bezwen ap kouri non, gason m. Sa e pou ou li ye, gason m. Afè pa w li ye, gason m. Wè gason m, depi w wè moun nan ap vini gason m, pran l, nèke pase l nan figi w gason m. Depi w fin pase l nan figi w gason m, tann li epi rele l gason m. Epi manche senti w gason m. Aprè, kou w kòmanse moute, depi w fin moute 50 moun, vin ban m, vin peye gason m. Tande gason m. Wi papa. Ou gen pou w bay 67 goud gason m. Depi w kòmanse moute moun gason m. Vin peye gason. Tande, wè la gason m, si m pase nan figi m la sèlman gason m. Ay gason m, m ap pran tout chans ou wi gason m. Wi papa. Ebyen gason m, men ni gason m. Pa pase, ou konnen gason m, anvan m ba ou l gason m. Ou wè moun chablende yo gason m. Pa pase l pou yo non gason m. Kòman moun chablende yo? Ha ha, on pe moun, yo gon chablende nan men yo gason m. Tèt a yo toujou mare gason m. Pa pase l pou yo gason m. Ah ok. Moun sa yo gason m, yo vrèman pwisan gason m. Ok papa. Ebyen pa gen pwoblèm gason m. Men non gason m. Mèsi wi papa. Ale gason m, pa gade dèyè gason m. Wi papa. Menm si w tande yon moun rele w gason m, pa reponn gason m. Nou mèt ale wi gason m. Aprè n a vin pot rezilta ban mwen gason m. Kenbe sa gason m. Gason m, n ap pale tande gason m. Ok papa. Kontinye kraze moun. Dakò. Pa gen pwoblèm non mesye. Byen dakò papa. Ale, mwen anvwaye nou. Oh, pou dat m kanpe la, m poko janm jwenn yon ti fanm ki pase la menm non. Oh. Deja pran 40 deja, bon, pa bon hein. E fò m pran 10 la wi. Steem 10 pou m al peye bòkò a. Steem 10. E poutan fò m pran l. Ah! M sot fon mouchwa la, fò m eseye an wi medam yo wi. An palan de sa menm m pap ka tann demen. Jodi a, fò m pran depi se fanm ki gen, tout fanm ki konn ap fè stil sou mwen, ki konn ap fè m wont, fò m pran yo. Men yon ti dam ap vini la, papa te di m depi m pase l nan vizaj mwen, depi fanm nan pale avè m sèlman l ap bon. Papa ou avè m. Ah cheri a pase wè m pa wè w menm. M la, ou konnen m gen anpil aktivite pou m kreye. M prese, m pap rete non, m ap gentan pran nimewo m. Ok, mete l non. Dakò. Ebyen m ale wi cheri. Dakò. M ap tann apèl ou wi. Dakò cheri. Fout, bon sou wozè! Shit! Yeah. Oh, aba bòkò a te fò mesye. Shit! Mwa, mwa, mwa. Oh, aba mouchwa a te bon. Kyèt, m anvi gen pitit pastè a nan vi m. E bòkò a te di m, m pa dwe ale sou yo. Men, m anvi gen manzè nan vi m fò m genyen l. Men manzè ap vini la. M ap pase mouchwa a, m pral eseye pou m wè si m ap ka pran l. Bon, papa m avè w wi, ede m non. Ya, vini m pale w. Bonswa. Bonswa. E w pa chita? M ap fè ti chita kanmenm. Kòman w ye menm? Mwen byen gras a Dye e ou menm? Mwen anfòm wi. Èske ou pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja? M poko fè sa non. La fè chalè. E kisa w ap tann toujou? Non. E poutan mwen menm mwen ta renmen ou fè sa kounya la menm. Mwen ban m fè ti pase. O Jezi! Sa w gen? Pa mwen menm, bon sè legliz sa yo, yo fout tout djab. Ou te di m sa wi, men m t ap tante chans mwen pou m wè, paske m renmen manzè, m anvi gen manzè nan vi m. Sa m pral di bòkò a la? Paske mouchwa a tou gate. A! Genlè Bondye a pwisan wi. Si yon moun pa nan Jezi, genlè ou pa nan anyen non. Humm.